De quoi il en est, n ap mande pou moun Lasalin rantre an kontak avèk nou trè rapidman. M t ap eseye jwenn Franco. Franco Camille. Franco Camille, rantre an kontak avèk nou rapid, e nou pral tcheke de twa lòt moun, de twa kontak nou gen nan Lasalin nan tou, pou nou konnen sa k ap pase nan Lasalin. Lasalin, e rete sou liy nou Lasalin. Nou pral fè kontak la rapid. Chita tande. N ap antre Lasalin kounye a, paske nou pa pèdi tan nou menm. Pa gen jwèt ladan li. Lasalin nou la. Nou pral gade kòman sitiyasyon ye Lasalin, paske sanble gen anpil moun ki viktim Lasalin, gen anpil kout zam ki t ap chante, e m pa konn si sitiyasyon an li retounen a la nòmal. Lasalin, kòman nou ye? Ah, sa malè, Paske pandan nou te sou radyo sa nou te di nèg ki pa gen 18 fòk nou pa nan zòn nan. Se sa k fè sa fè nou ye a la. On nèg abiye an polis. Mentnan, de moman kounya la, e podyab ou wè la, y ap rache moun, y ap tiye moun, boule moun. Pa gen okenn otorite. Bese, bese, bese radyo a Lasalin, bese radyo a, ou pa bezwen tande tèt ou. Bese radyo a pou ka, pou nou ka pase mye. Ban m di nou yon bagay. Bese radyo a, deplase bò kote radyo a. Tande nou nan telefòn. Ban m di nou yon bagay pou wè si nou pa te wè l pou nou te di tout sa k ap fèt yo la. Pou jis kounya la yo menm pa janm gen yon polis ki parèt. Pou le moman n ap pale avè w la, la e pòt y ap ouvè la, yo tiye fi. Yo tiye gason, yo tiye timoun, yo tiye ti granmoun. M ta renmen pou moun voye je anba a la pou wè. Pòt ki nwa k ap ouvè la pou met moun deyò pou yo tiye moun. Mèt Moren, Mèt Moren, yon ti gwoup nèg chabon. Mèt Moren, gwoup nèg sa yo, yo te di san yo, depi yo la 98 nan zòn Lasalin e yo fè sa aswè a la. Mèt Moren, tout popilasyon nan lari la pou le moman. Tout popilasyon nan lari. Ban m di w yon bagay mèt Moren, tout moun nèt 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 nan zòn nan nan lari. Sa k anndan kay yo la pou pran pòz. Wè pandan m ap pale avè w la la, m pa anndan yon kay non, m nan yon kabann nan zòn nan m ye la. Mèt Moren, m desann ekran telefòn mwen a zewo, mèt Moren pou ekleraj la parèt. Mwen anndan zòn nan la mèt Moren, tout moun kouri kite moun la, yo kòmanse pran pòz, yo gen yon machann manje k te ale li al tiye l. Yo pran mesye anndan lakay li, se li ti bo yo tiye l. Yo pran ti piti rele Lopez, yo tiye l. Yon manman, yon granmoun ki marye yon patnè rele Ti Lenèv, yo antre yo pran l yo tiye l. Mèt mwen, mèt mwen, sa n ap pale la nou pa ka pale. Mèt mwen, tout popilasyon nan lari la. E nèg di, e nèg opozisyon 18 yo nan lari la, ki anndan zòn nan la. Nèg ki te di, depi yo la pa gade 18 la, e sa k fèt aswè a la. Depi 4 è mèt mwen tout moun an otaj kout bal tout nèg Junior a te depanse 150 mil dola li te tan poul pa reyisi zòn nan li te donk aswè a la yo fè sa mèt mwen men pat gen okenn nèg li mèt mwen. Alo? Alo? Bon, nou pèdi kontak la, n ap refè kontak la. E antretan, n ap mande moun ki Lasalin. Moun ki Lasalin, rele nou pou di nou kòman sitiyasyon an ye Lasalin nan moman n ap pale la. Epi moun ki gen imaj, voye ba nou sou 31 30 92 54. Epi 31 12 01 12, paske yo di nou genyen anpil moun ki ta deja viktim anba bal Lasalin. Donk yo di nou sitiyasyon an pa bon ditou nan Lasalin. Donk moun ki Lasalin, moun ki Lasalin, oke. Nou gen mòd lè nou di moun tèl kote rele, epi oditè tout kote ap rele. Ou kopye m, ou kopye m la? Wi, m tande trè byen mwen. Ok. Lasalin, nou gen Lasalin sou avè nou la. Ok. Wè, monchè, mèt mwen, daprè sa n ap pale la, monchè, bagay yo se gouvènman k ap bay yo, swa KP se pa yo piske yo mande 50 zam ba nèg, tout dèm a 4. Pou mwen fè enfòmasyon pou mwen, KP se dèm a 4, se KP, gouvènman k ap ede bay zam, k ap fè ede bay zam. Kiyès ou di? Monchè, nou pa ka wè, sa de twa moun sa yo la, se Lasalin, rive bò lakò la, depi tout moun la tire byen mèt mwen, nou pa ka wè gouvènman sa ankò, nou mande li pa jwe bèl. Men e kòman sitiyasyon ye? Èske nan moman n ap pale la nou kab di c'est le calme plat et calme revient Lasalin? Anpil, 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 anpil. Depi maten la, depi vè 4 è, ba, nou nan men nou. Èske sitiyasyon an nòmal nan moman n ap pale la? Monchè, nou pa konn kisa nou dwe fè ankò la, kounye la. Tout moun se kache, gen moun ki soti, e si yon moun w ap soti la aktyèlman la, y ap tiye w. Donk sa vle di jiska mentnan genyen katouch k ap tire Lasalin? Monchè, nèg yo se pou y ap prepare la aktyèlman la pou y ap prepare 18 novanm yo, sa vle di yo pa ta vle gouvènman tonbe la. Nèg yo se lajan y ap bay avèk zam y ap bay nan tout kote, ap anpile nèg ak polis. Gen sou zòn moun yo rive, se zòn moun ki pa arive pran ni lajan ni fè zam nan. Nèg yo sa, gen nèg yo pa, gen nèg yo pa moto. Se la plizyè dèyè jèn moto. Ok. Sa vle di pou kounye a la, gouvènman vle fè distribisyon moto avèk zam anndan Lasalin. Monchè, nou mande, alò di nou, se nou ka fè, nou pa konn kòman y ap fè, alò di nou se mèt kanpe prizon. Sa vle di kounye a la, tout moun ki nan Lasalin ap bwaze kite Lasalin. Nou ap retabli kontak. E gade pou wè, se Lasalin, se sou se Lasalin. E ou mèt fè kontak la, fè kontak la. E n ap rantre ak tout moun nèt. Sa e fò. Sa vin jwenn nou Lasalin. Se bal Lasalin. Hey! Gade yon 18 novanm pou Lasalin. Sa Lasalin fè l ap peye. Bruxelles repèmèt ke peyi a tande sa k ap pase aktyèlman la, Pakistan Lasalin. Lasalin, kòman sa ye? Alo, bonswa. Wi, alo? Wi, bonswa. Wi, bonswa. Kote w ap koute nou? Lasalin ou oubyen deyò? Wi, n ap salye w, epi n ap salye tout oditè, oditris. Bon, tout sa w tande nèg la ap di a la, tout se manti. Afè nèg la ap di w konsa ke yo mete tout moun an otaj la, e manti. Se kiyès ou ye? Talè, talè. Se kiyès ou ye? Talè, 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 talè. Se kiyès ou ye? Èske w tande m? Èske w tande m? Èske w tande m, Lasalin? Zanmi, zanmi, èske w ap tande m? E mèt depo nan mache a ye. Yon vòlè mouri, premye chèf la mouri, dezyèm chèf la nan prizon. Ou konprann? Se sè nèg la pran yon se san de Gabriel avè yo, epi tou yo gen yon Ki Gabriel? Ki Gabriel? Ki Gabriel? Depite Lemè, se nèg sa yo k ap fonksyone avèk nèg sa yo. Ni Carlos, ni Carlos ou a. Ok, se, se. Ni Carlos ak te tiye yo a. Alò, sa nèg sa yo se, pèp la ap goumen, pa pou di se moun. Se yo k ap tiye konsa. An se bal m tande a la se nèg. Ok, bal m tande a èske. Bon, gade pran son. Gen depite Lemè k ap finanse nèg sa yo. Depite Lemè. Ou gen depite Lemè, Pierre Lemè, ki te gen frè l Tivi, ki rele Tivi, ki te konn ap kidnape moun anndan Site Solèy. Jounen jodi a l vin depite. Ou konprann? Se te konseye a Mahal. Ok. Jounen jodi a la, e Lemè k ap finanse nèg sa yo, ba yo zam. Sa di, bal moun, bal m sot tande la. Avèk Gabriel. A Gabriel. Ki ap pale ti anndan Lasalin. Afè pa y ap nonmen non Junior a, nou pa konn Junior sa a. Ok. Anndan Lasalin. Ok. Sa vle di se. Nan men anpil timoun. Depite Lemè, Gabriel, ou konprann, Nicanor ki te tiye Edmo. A tout manman l lan. Ok. Avè Max. Avè Max. Avè Max. Si, avè endividi mal entansyone sa k rele nan radyo a la mèt mwen ki di ke e gouvènman k ap bay zam, moto, Pa gen sa pyès. Konprann? Pa gen sa pyès. E pou nèg yo mete yon pwen fiks nan Ench lan, konprann? Pou gen kontwòl boulva a, pou mache a fonksyone. Aktyèlman la, Lasalin kal la. Kal, kal. Sa di, men, ou sot di talè a, dezòd sa yo, moun k ap fè la, se kiyès ou sot repete talè a? Men, dezòd sa k ap fèt nan estasyon an, se mèt, se Gabriel. Depite Lemè. Nou pèdi zanmi an, sanble fòk nou ta refè. E pèmèt nou refè kontak avè li, Zetrèn, e al sou nimewo l la, nou menm n ap rele li, paske gen de enfòmasyon k ap konte, fòk, paske moun Lasalin ap rele, e gen yon pakèt bagay k ap pase, nou menm nou bezwen peyi a konnen dirèkteman, Osnèl, kisa k ap regle aswè a Lasalin. E paske ou wè yo akize. Depite Lemè, ou konn dwa repons. Yo akize pouvwa an plas la. Wi, avèk Gabriel. Kòm moun yo di talè. Èske se Lasalin? Lasalin? Gen Lasalin sou nimewo la. Ok. Wi. Alo? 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 Donk nou, talè, se lè m ban m pran, li sou nimewo. Alo? Alo, alo, mèt Oswald? Wi, Lasalin, Lasalin ou ye la? Wi, se pou zòn aviyasyon an. Ok, di nou kòman aviyasyon ye nan moman n ap pale la. Monchè, bagay yo kalm, se bagay yo kalm nan moman sa, men gon akizasyon ke m ta renmen lè nou t ap fè. Ok, menm nèg ki vin talè a, ki t ap pale de Gabriel, epi Carlos, se menm tout nèg sa yo se chèf de, sa yo se chèf de gang ki anba. Men li menm tou, Men nèg sa bon enjenyè ye, li te wè yo te rele Babekyou a, m pa konn menm si se yon polisye li te ye tou. Se nèg sa yo ki met ansanm avè l, avè nèg Dèlma 2, k ap bay moun lwa a konsa. A menm jodi a, m tande yon kout nèg yo fè kouri, pou yo ka anvayi zòn aviyasyon an. A nèg yo anpeche mache a mache. A menm mache nou pa nan nèg yo pa gen inosan mouri. Mwen menm gen moun pa m konn la ki mouri anba mache a, se yon pwoblèm ye. Ok. Ay, fòk nèg yo kòrèk nan sa y ap fè a. Ke lapolis fè travay la nan men, zam nèg yo gen nan men yo, lapolis la genyen yo. Ay, dèfwa lapolis la oblije pa ka menm ba pèp la sekirite. Depi l fè yon lè, pafwa li asou blanch, menm pa sou bagay pase non. Ok. Donk, kisa ki alabaz tansyon sa a nan zòn nan? Bon, se menm bagay mache a ki alabaz tansyon an. Depi lè yo te di ke chèf anba yo te tire yo, ant bout djandjan yo te tande. Se depi lè sa yo difisil pou mache a ap goumen. Men an reyalite, kòm nou te tande gen moun ki di se afè de gouvènman an menm ki genlè bay pòsyon moun sa yo ankò parapò lòt pòsyon yo pa gouvènman, pou yo kraze yo, pou yo demobilize yo, pou yo fè blan. Ok. Men, nan konfli sa a, nan tansyon sa a ki genyen an, deja gen anpil moun ki viktim, inosan. Wi, anpil moun viktim, inosamman, paske gen yon bagay n ap fè se san atann. Dènyèman, yè menm, pandan m ap sot travay mwen, m pase nan estasyon Ench lan, gen yon gwoup de moun k ap desann pou rantre Lasalin, prezans mwen, mwen gen yon gang mwen ki pran bal. Ok. Donk pou le moman zòn nan kalm? Wi, pou le moman la zòn nan kalm, te gen ti lapli, tout moun te poze. Men tout moun ap viv an tansyon, men pòt tout moun fèmen, moun pa ka pran lari a, tout moun pè. Ok. Donk nan moman n ap pale la, li fè 8 è 38, pa gen zam k ap tire nan zòn nan? Non, pa genyen, pa genyen. Ok. Tout moun fè yon poze, moun yo konn nou menm, nou deja pwoteje tèt nou, nou konn fè lakay nou, paske bal pa tire se vre, men pa konn kote nèg yo abite yo, nou deja pwoteje tout bò menm. Ebyen ok, donk fè pridans, n a repale. Pa gen pwoblèm. Dakò, dakò frè m, dakò. Donk se konsa sitiyasyon an li menm li prezante l pandan tout jounen an e Lasalin zòn sa li pa t bon ditou. Anpil kout zam t ap tire. Pou le moman, selon sa oditè yo fè konprann, zòn nan li plizoumwen kalm, men moun yo donk yo toujou genyen pè paske yo pa konnen donk a nenpòt kèl moman kapab tansyon an kapab donk rekòmanse nan zòn nan. Donk se pratikman nan dènye jou sa yo menm ka de figi lan pou anpil zòn sa yo rele katye popilè yo oubyen zòn yo souvan rele zòn de non dwa yo genyen donk anpil katouch donk ki ap tire pandan tout semèn nan, pandan tout semèn ki sot pase la, gen anpil katouch donk ki t ap tire nan zòn nan, sitou Dèlma 2, gen anpil katouch ki t ap tire tout yè, e sa k fè ke genyen konfrè nou Jean Baptiste, Jean Baptiste, bon, an nou vini avèk Franco Camille. Franco, e talè, genyen konfrè nou Edmond Jean Baptiste ki te viktim, donk nou pral rive avèk Franco Camille. Franco, ki li menm donk Lasalin ki pral di nou, ki pral ba nou ide de kòman sitiyasyon li menm li ye nan zòn Lasalin. Donk nou pral antre ansanm avèk Franco Camille ki li menm. Franco kòman nou ye? Bon, ann pran ti poz, ann pran ti poz Zitrèn tou kout, letan pou nou rejwenn Franco Camille. Ok, alò la nou salye ou Zenith, nou salye Nora. Se yon sitiyasyon ki ekstrè, ekstrè, ekstrèmeman difisil nan moman n ap pale la a, pou moun Lasalin. Men kòman bagay la ye. Mesye ki deyò yo, ki se mesye Junior yo, yo te fè yon operasyon tou resamman avèk pouvwa an plas la ki te genyen Pierrot ki te akonpanye yo, yo te. Talè, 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 talè. Fò ti, ou gen bri bò kote la, ou gen bri bò kote la, fò ti desann volim radyo a nan telefòn nan. Ok? Desann volim radyo a, desann volim radyo a. Wè, o, talè. Ok, wi. Ou pale de Junior, ou pale de Pierrot. Kiyès yo ye? Bese volim radyo a, bese volim radyo a. Ou tande, ou tande, ou koupe byen kounye a. Wi, ann ale. Wi, Pierrot se ansyen mè ki te genyen nan Pòtoprens sou Martelly. Ok, w ap pale Pierre Richard. Aktyèl delege depatmantal de Lwès. Ki genyen, ki jwe, ki genyen kolaborasyon ansanm avèk mesye Junior yo depi aprè 17 oktòb, depi aprè konferans de près ki te bay o nivo de Lasalin, pouvwa a dekrete la pèmanans, fòk mesye sa yo deyò pou yo okipe Lasalin pa mesye ki deyò yo. Mentnan kounye a jodi a, mesye yo fè operasyon gason pa kanpe avèk bòy Pierrot ansanm avèk yon enspektè ki Lasalin, yon enspektè ki Lasalin, ki te Lasalin, ki rele Beauvoir, ki Junior, ki devan an se fanmi li, e se mon konpè li. Mesye yo rantre anndan Lasalin, mache potko lage, byen antandi fò m di sa. Depi avan ti machann yo pa ka. Ranmase afè yo, se bal moun pran bal depi avan, depi gran jounen. Kounye a avan m pale ansanm avèk ou la a, pa genyen on moun ki ka fè okenn bilan de sa k pase anba a la a. Pandan m ap pale avèk ou la a, mesye yo mete lòt mesye yo deyò. Kote yo te di yo p ap fè 18 novanm ansanm avèk mesye sa yo k anndan an. Mesye yo mete yo deyò, kounye a se represyon k ap fèt sou popilasyon anndan an, nan mache chèche kote nèg yo te sere zam, kote bandi kache anndan an. Depi se anndan kay yo jwenn yo, antre yo jwenn fi, se bat yo. Yo gentan boule plizyè kay. Gen yon fondasyon ki te anba a, ki te fondasyon mesye yo, nèg yo gentan met dife ladan l. Men m panse ke jodi an, fòk òganizasyon dwa imen yo klè, fò yo di yon bagay nan sa a. Paske nou pa ka di ke se lè yon seri de moun ki nan yon kategori de moun nan sosyete a k ap viktim, e pou yo yo pale. Sa vle di moun sa yo k anba Lasalin nan, ti machann sa yo, èske yo pa moun tou? M panse jodi a, pouvwa a, si l bezwen kenbe pouvwa l, se pa san pou l ap koule sou popilasyon ankò, sa pa ka fèt ankò. Dezòmè, si se nan kondisyon sa, si se nan parantèz, si se nan fòmil sa Jovenel rantre, bon, l prale pi vit. Paske sa k rive 18 novanm, se pa sèl Lasalin ki sa fèt. Anpil zòn pa t soti 17 oktòb te fèt, anpil geto pa t met moun deyò 17 oktòb te fèt. M panse jodi an, e mèt Morin, e Osnel, Zenith, ansanm avèk ou Nicolas, se yon chans nou bay popilasyon jodi a pou l fè konnen kisa k ap pase a, paske nèg yo se toufe y ap toufe sa k ap pase anba a. Yo toufe li pandan moun ap mouri pa dizèn, pa santèn anba a, epi moun p ap konn sa k ap pase a. Chita tann wi. Fò gen moun ki di w pa gen moun k ap mouri anba a, se pa vre. Moun ap pran bal, e si w al fè yon mikwo twotwa, mache lopital, w ap wè ki valè moun ki pran bal, y ap mande w ki kote yo pran bal, se Lasalin yo pran bal. E moun k ap pran bal sa yo, se pa bandi yo ye sèlman. Se moun k ap soti nan travay yo, k ap sot vake a okipasyon yo k ap pran bal. Bandi ap pran bal, tout moun ap pran bal. Kiyès k ap tire moun sa yo? Alò? Kiyès k ap tire sou moun sa yo? Non, men se bandi k ap goumen, kan pouvwa avèk e kan ki te okipe Lasalin nan. Se bandi, se yo k ap goumen. Jodi a, kòman w konprann, gon swadizan Babekyou ki di l nan lapolis. Ou pa konn si w konprann. Li nan tout zak anndan bagay sa yo, li gen kò gang li tout kote, l ap mache al fè, al tire sou anba a. Gon zòn ki rele Tokyo, tout la sent jounen l al tire sou yo. Ou pa konn si w konprann. Sa vle di, lè yon pouvwa antre nan yon tanjant konsa, li ap monte pwòp kò gang pa l, li frajilize lapolis la. Demen si Dye vle nèg la pran bandi, li p ap respekte lapolis la ankò. Ou pa konn si w konprann. Paske lè w tande tout sa k te konn genyen. Nèg la depi l menm si l te bandi depi l tande lapolis ap vini l kouri paske l toujou gen respè pou inifòm lan respè pou fòs la pa konn si w konprann men jodi a lè se menm nèg nan pouvwa a k ap itilize lapolis lè w gon nèg tankou Pierrot tout lè y ap site non l nan bagay sa ou pa janm jwenn lajistis di yon bagay ladan l ou pa janm jwenn òganizasyon dwa de lòm di yon bagay ladan l e sa konsa men nou pa ka ap toufe yon 18 novanm pandan pèp la gon revandikasyon ki klè ou mèt toufe l se li y ap di. E w ap wè 18 novanm, moun ap soti tout rakwen, ke l te Lasalin, tout kote ap soti pou y al mande yon sèl bagay, kote lajan Petro Caribe a pase? Paske fòk yo bay li. Men, ou pa ka ap touye tout moun sa yo pral nan lari 18 novanm nan, men m panse ke yo mal abòde kesyon an. Dakò. Yo abòde kesyon an epi yo pral frape nan figi l pi devan, paske jodi a bandi yo aksepte kolabore avèk ou pou yo antre Lasalin, demen menm zam pa yo a pral vire kont ou ankò, se sa pou w konprann. Paske lè w ba yo lapolis, ou ba yo machin lapolis, ou ba yo polis, ou ba yo inifòm pou y al goumen avèk yon lòt kan, enben demen si Dye ve, yo pral vire kont ou, paske ou p ap ka satisfè avèk bezwen yo. Se manti w ap bay. Donk, m panse ke jodi a, Morin, Osnel, Radyo Zenith, li enpòtan pou n fokis emisyon an anba sitwayen yo, fè yo kontinye rele pou yo ban enfòmasyon pou popilasyon an, pou majorite peyi a konnen ki sa k ap pase anba jodi a. Dakò, mèsi frè m. Mèsi. Mèsi bokou. N ap kontinye fè dilijans pou nou jwenn Franco Camille, ki li menm tou ap pral di nou kòman sitiyasyon an ye nan nivo Lasalin. Men, m vle nou konprann yon bagay. M salye tout baz li ki konekte emisyon an nan Akayè. Sa m vle nou konprann sè ke Jovenel Moïse ki li menm nan tèt peyi a, genyen yon bagay misye ap fè k pa bon. Dayè, w sot tande oditè a, li di w konsa, sa k ap pase la a, se pou toufe 18 novanm lan. Se pou toufe 18 novanm lan. Bon, se klè. A vle di, moun ap mouri, inosan ap pran katouch. Se pran sanw, paske emisyon sa a, aswè a, n ap pran san nou. E sa k fè n ap fè yon chita Lasalin pou nou konnen kòman sitiyasyon an ye. Chimè Louidor, mete w prè pou w ka eksplike nou. Franco Camille, mete pòt moun di Franco Camille. Rele l pou nou. Franco sot rele m la epi m ap eseye m rele l la, bon, m pa ka jwenn li. Paske jodi a la, gon bagay k ap pase la anndan peyi a. Jovenel Moïse ap jwe avèk On ti dife volan. Chita tande. E Jovenel ka fè gè sivil pete nan katye popilè. Non men vè sa n prale. Ok. E sou Jovenel nou ap pote peyi a nan gè sivil. E si w ap pote peyi a nan gè sivil, fò sitwayen yo di alte la pou pote w ale ou menm. Paske la nou pa ka gen ou tou Toutsi, ou Lasalin ap goumen a Lasalin, lè ou wè lapolis, ou wè se lapolis, se dèzòm, pou m repete sitwayen sa sot pale a, se dèzòm abiye an teni polisye. Men Lasalin di l. Se peyi a k di l. E majorite moun Lasalin di yo pa kapab ankò paske genyen moun k ap tire yo, e pa bandi k ap mouri, e pa moun ki gen zam k ap mouri. Se tout moun nèt k ap pran bal nan Lasalin. E moun yo di yo pa kapab ankò. Jodi a, si se vè sa n prale, e sa k fè m te gen pou m poze kesyon sa a. M ap tande Romain Hédouville, OPC ki gentan soti nòt sou sa k rive Okap la, sou bagay drapo a. Mwen di tèt mwen, èske OPC kounye a se OPD? Ou konprann? Office Protection du Drapeau. Oubyen se Ofis Pwoteksyon Sitwayen OPC ye? E kesyon sa m poze tèt mwen aprèmidi. A ou wè kiyès ki nan tèt li. Paske non talè, ou pa ka konprann kòman moun mouri nan manifestasyon, e gon rapò MDDH, m ta swete ou rele Pierre Espérance Mèt Morin, ki bay tout yon lam de detay sou moun ki mouri yo. Nan rapò MDDH la. Ou konprann? Idantite moun ki mouri yo. Ou konprann? E sa fè jodi a, m ap di avèk sekretè deta kominikasyon an, Mèt Morin. Sekretè deta kominikasyon an, kòman yo rele ankò a? Ansyen pitit Desalin nan. Eddy Jackson. Eddy Jackson Alexis, ki t ap poze tèt li kesyon, èske veritableman moun yo di k mouri yo, èske se kantite sa k mouri vre, oubyen èske se kantite sa k viktim vre? M ap mande avèk Eddy Jackson Alexis, m konseye l pou l al li rapò MDDH la. Gen tout yon detay, tout pakèt detay ladan l nan rapò sa. Idantite moun yo, kòman moun yo viktim e kiyès ki tire moun yo. E li klè ke se dè endividi, m p ap di lapolis, se de moun ki abiye an inifòm ki tire sou moun yo. Jodi a m ap mande kote Renan Hédouville ye. Chita tande. Èske ofis pwoteksyon sitwayen an, èske pa pou moun sa yo? Paske se yon ògàn endepandan li ye de leta, ofis pwoteksyon sitwayen an. Èske moun sa yo dwe viktim? Osnel, kiyès ki nan tèt li? Renan Hédouville. E sa k ye? Renan Hédouville abitye wonfle madanm ni Osnel. Ou pa ka pran Renan Hédouville pou w ap tann yon nòt serye nan men Renan Hédouville. Ki moun ou konnen k ap mouri anba Osnel? Non men li soti pou kesyon drapo a. Li soti pou kesyon drapo a. E sa m di w se moun Lasalin non sa pa regade l. C'est un partisan du pouvoir Renan Hédouville. Se pa yon pwotektè. Jou ke nou pe chanje baton an de manch, pèp la chanje l de manch, Renan Hédouville ap antre lakay li pezibleman. E l ka menm, yo ka menm rele l pa devan tribinal yo pou mande poukisa l pa t soti yon nòt pa rapò a moun ki t ap mouri yo. Chita. Men li raple ke OPC se yon ògàn endepandan. Grimas. Pa gen kesyon kòmsi OPC pa pou Jovenel. Non men Renan Hédouville se yon tchoul li ye. Chita tande. Ou pa ka mande yon tchoul pou l fè yon sèl. Ki nòt seryez ke Renan Hédouville yo te ka fè? Jovenel te ka soufle Renan, souflete Renan Hédouville wi. Pou l di nan eta m te pran w lè w te nan bat madanm ou an, men gad sa m fè w ye jodi a, epi w pèmèt ou soti yon nòt kont sa m ap fè. Chita tande. Jodi a m ap di tout Ayisyen, se pa yn kesyon de Jovenel Moïse. La kesyon se yon kesyon de peyi a, paske nan sa ke Jovenel ap pote nou an, l ap pote peyi a tou dwat vè yon gè sivil. E gè sivil la, l ap pral pwofitab a la Repiblik Dominikèn, Ozetazini, Ozameriken pou vin bwote la, vin piye ankò. Lafrans pral vin pran syèj yo, monte baz tout kote, lè fini traktè ap tòl bare, y ap bwote. E konsa yo fè l. Chita tande. Jodi a fòk popilasyon an met grenn nan mouda l pou l mete yon lòd. Chita. Moun Lasalin pa gen dwa ap kouri pou fo polisye. Moun Site Solèy pa gen dwa ap kouri pou fo polisye. Paske lèzòm de la polis nasyonal ki nan polis la, yo pa patisipe nan kenn salopri sa yo. Chita tande. Monchè, ou konn preyokipasyon m? Tout kote Fò moun pran responsablite yo. Tout kote katouch sa yo ap tire a, tout kote moun sa yo ap mouri a, tout kote moun sa yo ap viktim nan, se a kèlke mèt di Palè Nasyonal. Men se grav. Sa di, yon bon maten, nèg galere yo asyeje Palè Nasyonal. Mara mèt mwen. Ranblè a, youn ki rete a. Ranblè kote Jovenel chita. Sa di, okenn otorite nan Leta a pa janm di anyen. Ou wè aswè a? Sa pa pwoblèm pou yo. Ou wè aswè a, Lasalin nan chanje meni emisyon. Paske li pa posib pou Martine Moïse te rantre al byen avèk Bout Janjan, ki se afè pa l, patnè pa l, afè pa l. Baz pa l. Baz pa l. Boul grenn pa l. E li te antèn li Lasalin? Non, pa menm antèn li. Alye l. Paske gwo nivo bagay la rive, ou pa konn sa k pase ant Martine avèk bout Janjan. Paske kòman ou pran yon premyè dam pou l ap tcheke yon nèg yo di ki gen dosye, afè gang sou li. Sa di Martine avèk bout Janjan, yo se moun alye, kòkòt ak figawo. Pase pran, m ap pase pran. M ap pase chache w. Se bradsou bradsa yo te desann nan Lasalin. Jodi a bout Janjan nan prizon. Sa di Martine divòse a bout Janjan. Li gentan pa renmen bout Janjan ankò. Bout Janjan kòm se petèt gentan vyeyi. Elle cherchait un peu de beauté, Martine. Bout Janjan pa t gen bote sa ankò. Bout Janjan atè. Chita tande. Sa k ap pase aswè a, ke l te nan Lasalin oubyen kote l ap pase a la a? Se nan, si n te nan yon peyi kote moun te respekte tèt yo, Martine Moïse jodi a, pa rapò avèk videyo l gen avèk Bout Janjan, li te dwe nan prizon wi. Chita tande. 102.6 Paske emisyon Chita Tande pa gen anyen de patizan, ni prè de lopozisyon, nou pa nan bullshit sa nou menm. Chita tande. Si n ap fè peyi, kisa yon premyè dam ap chache yon relasyon avèk moun ki te fè l antre a, yo swadizan di ke l gen okipasyon de gang sou li? Sa fè pa se boul grenn premyè dam nan. Se love li. Se gon jan l antre l fò antre l sèl, oblije gon love patikilye pou li.